e byenvini nan ti moman pou n egzamine tèt nou an. Non m se Lesly Eustache. Èske nou konnen ke de 1804 a nos jours, Ayiti pase omwen 42 prezidan? Pami yo, ou jwenn nwa, ou jwenn milat, ou jwenn ki soti nan boujwazi a, ou jwenn ki soti nan klèje a, ou jwenn ki soti nan peyizànri a, ou jwenn ki chaje ak konesans, de menm ke ou jwenn ki inyoran o sipèlatif. Konsta ke nou fè, sè ke ni klas sosyal prezidan sa yo a, ni nivo konesans yo pa tèlman fè gwo diferans nan sa ki pou wè avèk twouve solisyon pou pwoblèm peyi a, piti kon gwo. Yon pwoblèm tankou wè siklòn pa egzanp, k ap vante nan peyi a depi digdantan, pa janm gen yonn ki twouve yon fason pou mete yon sistèm evakyasyon an plas. Lè n pran yon lòt evènman tankou evènman kiltirèl, kanaval yo pa egzanp, bagay sa yo a te ka rapòte peyi a bon ti kòb, men sepandan pa janm gen yonn ki òganize kanaval la yon fason pou l vin rantab pou peyi a. Apati de dezòd administratif ki toujou gen nan peyi a, anpil moun panse ke Ayiti genyen yon pwoblèm gouvènans. Mwen menm, m panse ke pwoblèm nan pi pwofon ke sa. A mon avi, nou gen yon pwoblèm sosyete. Sa vle di, jiska prezan, tip de sitwayen ke sosyete nou an pwodui a, ke l nwa, ke l milat, kèlkeswa apatenans sosyal li, kèlkeswa nivo konesans li, li pa tèlman fè yon bon travay lè l ap dirije peyi a. E pwoblèm sa a pa kòmanse ni yè, ni jodi a. Li kòmanse depi avan gwo peyi te kòmanse foure bouch nan zafè Ayiti. Yonn nan bagay ki nesesè pou nou ta toujou kenbe nan tèt nou, se ke nou menm antanke pèp, nou se yon pwodui, nou se pwodui yonn nan antrepriz ki pi degradan nan istwa limanite. M vle pale de lesklavaj. Nou pa t ap egziste si Ewopeyen pa t vin etabli sistèm esklavaj la nan kontinan Amerik la. Pandan esklavaj la, Fransè yo te komèt yon pakèt atwosite sou zansèt nou yo. Atwosite sa yo a kite anpil sekèl, tout kalite sekèl, emosyonèl, psikolojik, elatriye. Lè n ap pale de sekèl emosyonèl, psikolojik, pa egzanp, bagay sa yo a ka prezante yon pakèt fason. Yo ka fè moun ki gen sekèl sa yo a, yo ka manke estime de soi, pa egzanp. Yo gen dwa gen tandans pou yo agresif. Yo gen dwa gen tandans pou yo enpasyan, tandans pou yo siseptib. Yo gen dwa gen tandans pou yo vyolan. Epi tou, sekèl sa yo a ka fè moun yo gon pè ki dèyè tèt yo, y ap viv avèk li, epi pè sa a ka afekte fason sèvo yo fonksyone. Yon moun k ap viv ak pwoblèm sa yo a ki fè pitit, inevitableman, w ap pase sekèl sa yo a ba pitit ou. Amwen ke gen mezi korektif ki pran pou ki pèmèt ou evite pase bagay sa yo a ba pitit ou. Dayè, gen anpil rechèch ki fèt atravè lemonn sou twoma kolektif ki montre ke paran se yonn nan pi gwo kouwa transmisyon sekèl an jeneral. Sa vle di, premye jenerasyon ayisyen yo ki te fè pitit yo, yo te pase bagay sa yo a ba timoun yo. Answit, timoun sa yo a, lè yo vin granmoun, yo fè pitit pa yo, yo pase yo tou ba lòt jenerasyon. Chak jenerasyon ki pase fè menm bagay la. Konsa, sekèl esklavaj la rete nan mitan nou jis jodi a. E, daprè mwen, sa se yonn nan pi gwo faktè nan pwoblèm sosyete ke m estime nou genyen an. Pwoblèm sa a, li p ap janm ka rezoud amwen ke pwofesyonèl nan syans imèn avèk syans sosyal yo, pa egzanp, an nou di psikològ yo, sosyològ yo, travayè sosyal yo ta antreprann yon demach kote ke pou yo fè rechèch, pou yo gade fason sekèl esklavaj yo manifeste nan sosyete ayisyèn nan. Konsa, yo ka vin fè yon seri de demach tou pou yo pran, pou gen mezi ki pran pou pote koreksyon pi devan. San sa, p ap janm ka gen chanjman an pwofondè ki fèt nan sosyete a. An nou pran Jwif yo, pa egzanp, apre Olokòs la, te gen yon pakèt òganizasyon yo mete sou pye pou reyabilite Jwif yo, paske yo konnen efè twoma sa yo a ka dire anpil tan, epi yo konnen posibilite ki gen tou pou bagay sa yo pase de yon jenerasyon a yon lòt. Ozetazini, pa egzanp, pa janm gen kenn, an nou di, an rapò avèk nwa ameriken apre esklavaj la, pa janm gen kenn mezi yo pran pou ede nwa yo pote koreksyon a sekèl esklavaj yo. Se sa ki fè gen yon dam, yon ameriken nwa ki rele Joy DeGruy. Li menm se yon doktè an travay sosyal, answit se yon psikològ klinik. Li pase 12 an ap fè rechèch sou sekèl esklavaj sou ameriken nwa yo. Apati de rechèch ke dam sa a fè, li vini avèk yon teyori ki rele sendwòm post-twomatik esklavaj. Li dekouvri ke sekèl esklavaj yo pase de jenerasyon a yon lòt. Answit, li wè tou ke gon pakèt konpòtman negatif yon moun ka obsève lakay ameriken nwa yo, pa egzanp, li di ke bagay sa yo a se yon konsekans de sekèl esklavaj yo. An nou di moun yo gen yon tandans pou yo agresif, yo gen yon tandans pou yo vyolan, yo gen yon tandans pou yo manke senpati, ou dimwens pou yo montre yon antipati pou moun ki soti nan menm gwoup etnik avèk yo. Answit, li dekouvri tou ke yo gen yon mank d'estime de soi. Doktè Joy DeGruy ekri yon liv ki rele Post-Traumatic Slave Syndrome, ke nou te ka di sendwòm post-twomatik esklavaj. Li ekri yon gid detid tou pou akonpaye liv sa a, kote li ba moun yo yon seri de fason yo ka pase pou adrese pwoblèm sekèl esklavaj yo. Kontèks esklavaj Ozetazini ka diferan de kontèks esklavaj nan koloni Sendomeng, se vre, men sistèm esklavaj la, kèlkeswa kote li te egziste a, li kite sekèl pou tout moun. Lè m mete bagay sa yo an pèspektiv epi m gade evènman 6 ou 7 jiyè ki sot pase a la, sètadi evènman kote pèp la te leve kanpe, pran lari, mete dife nan yon pakèt biznis nan peyi a, bloke wout elatriye, gen anpil moun ki panse, apre aksyon sa yo a, ke te gen yon gwo mouvman ki pral debouche apre sa. Mwen menm, m pa panse sa. E a mon avi, pa p mennen pyès bagay, pèp te mèt leve kanpe toupatou. Yo te mèt ap fè emet nan tout peyi a, p ap ka gen gwo chanjman, paske, kòm listwa montre sa, nou chanje prezidan depi digdantan, sa pa janm fè gwo diferans. Sèl fason pou ta ka gen yon chanjman nan sosyete a, fòk pwoblèm sa a, an nou di pwoblèm sosyete a ta adrese. Gwo peyi te mèt sispann fè entèferans nan afè peyi Dayiti. Toutotan pwoblèm sa a pa adrese, m pa kwè gen chans pou gen yon mouvman pou avansman nan peyi Dayiti. Daprè mwen, fason nou ka pase pou nou kòmanse adrese pwoblèm yo, se pou gen yon mobilizasyon ki fèt di kote de pwofesyonèl nan syans imèn yo e sosyal yo, sikològ, sosyològ, travayè sosyal elatriye, pou yo ka fè rechèch sou kesyon an. Yo gen dwa pa gen mwayen pou yo fè pwòp rechèch pa yo, men, an nou di, avèk entènèt ki egziste a, yo gen dwa tcheke nan entènèt, yo jwenn atik, anpil, anpil atik ki pibliye nan jounal syantifik sou kesyon an, e konsa, yo ka anrichi konesans yo. Answit, apati de konesans ke yo akeri a, yo ka fè yon jan pou yo sansibilize ni pèp la, ni Leta, ni moun ki gen lajan yo sou pwoblèm nan. E yon lòt fason, yo gen dwa aranje yo pou yo fè pèp la mobilize pou mete presyon ni sou Leta, ni sou moun ki gen lajan yo, dekwa pou yo envèsti nan, an nou di, pou yo dispoze lajan pou ki ka pèmèt pwofesyonèl nan domèn sa yo a fè rechèch, epi konsa, yo gen dwa vin dekouvri fason sekèl esklavaj la manifeste nan sosyete a, epi apati de rezilta yo, yo gen dwa bay ide kijan nou ka pase pou n adrese pwoblèm sosyete ke n ap konfwonte a. Antretan, m ap sigjere ke nou, moun ki kapab yo, li liv Doktè Joy DeGruy ki rele Post-Traumatic Slave Syndrome yo. Konsa, nou ka gen yon ide ki jan sekèl esklavaj la prezante lakay nwa an jeneral. Mwen menm, bò kote pa m, m ap kontinye pataje sa m aprann nan jounal syantifik yo sou fason paran leve timoun yo avèk retonbe sa ka genyen sou tout yon sosyete. Kidonk, ann pran lòt ti randevou ankò nan 3 semèn. Yon lòt fwa ankò, m ap fè yon ti rapèl, pa bliye klike sou subscribe ansanm avèk ti senbòl klòch la, dekwa pou konnen lè lòt videyo ap soti nan 3 semèn. Mèsi.